Ou menm k ap gade videyo sa, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E se yon plezi pou n la ansanm avèk ou, pou n kapab pote enfòmasyon sa yo pou ou, pou n kapab pataje dè enfòmasyon ki vrèman enpòtan ansanm avèk ou. E konsa ou te gen dwa pa t konnen yo, e ou menm, sitou ou menm ki gen pwojè pou vwayaje, pou al nan lòt peyi, e li enpòtan pou ta konn enfòmasyon sa yo. Paske gen de peyi n ap vwayaje, yo konn tèlman fè frèt, e nou pa t konnen, nou pa prepare nou pou sa, epi lè n rive nan peyi sa, e nou gen difikilte pou nou viv ladan yo. E pafwa gen moun ki al fè touris, e yo sèlman planifye pou yo ale nan peyi a, men yo pa chèche enfòmasyon pou yo konnen èske se yon peyi ki fè frèt, oubyen pou yo konnen èske se yon peyi ki fè cho, ak ki tip de rad pou yo ale. Yo sèlman leve, yo ale, yo pran avyon, yo ale. Ebyen jodi a nou pote enfòmasyon pou ou kote ke nou pral prezante w 10 peyi ki fè pi frèt nan mond lan. Anvan ke nou kòmanse, n ap mande w abone avèk chanèl la silvouplè, e like videyo a, pataje l silvouplè, e ou menm ki renmen travay la, e konsa anpil lòt moun tou ap kapab jwenn enfòmasyon sa yo, e konsa y ap kapab benefisye de enfòmasyon sa yo. E n ap mande w envite kèk zanmi w, kèk moun ki pwòch ou abone avèk chanèl la, e konsa ap kapab ankouraje travay la. E konsa tou n ap kapab toujou chache bon enfòmasyon e pote dè enfòmasyon k ap vrèman itil ou. Nou pral demare pandan ke nou pral kòmanse avèk dizyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan. Dizyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan, li se Lisland. Lisland, yo konsidere l kòm dizyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan. Tanperati minimòm ki anrejistre nan peyi sa, se yon tanperati de mwens 25 degre Sèlsiyis. Sètadi an ivè nan peyi sa, li fè frèt anpil. Mwens 25 degre nou kapab konsidere sa vle di ke se glas, se nèj sèlman. E tanperati maksimòm ki anrejistre nan peyi sa, se 20 degre Sèlsiyis. Tanperati mwayèn ki anrejistre nan peyi sa pa ane, se yon tanperati de 11 degre Sèlsiyis. N ap kontinye avèk nevyèm peyi a, nevyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan, se Lafenland. Lafenland se nevyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan. Tanperati minimòm ki anrejistre nan peyi sa, se yon tanperati de mwens 45 degre Sèlsiyis. E tanperati maksimòm ki anrejistre, sitou an ete, se yon tanperati de 37 degre Sèlsiyis. An mwayèn, gen yon tanperati de 5 degre ki anrejistre nan peyi sa pa ane. Uityèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan, li rele Lestoni. Lestoni se yon peyi an Ewòp, li gen yon tanperati minimòm ki anrejistre de 17 degre Sèlsiyis. E tanperati maksimòm ki anrejistre nan peyi sa, sitou lè l fè cho, se 27 degre Sèlsiyis. E an mwayèn, li anrejistre yon tanperati de 5,5 degre Sèlsiyis nan peyi Lestoni. N ap kontinye avèk setyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan. Setyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan, se Le Kazakhstan. Le Kazakhstan, yo konsidere l kòm setyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan. Tanperati minimòm ki anrejistre nan peyi sa, se mwens 31 degre Sèlsiyis. E tanperati maksimòm ki anrejistre ladan l, se 33 degre Sèlsiyis. E yo anrejistre yon tanperati de 2,5 degre Sèlsiyis pa ane. N ap kontinye avèk nimewo 6 la. Sizyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan, se Alaska ki sitiye Lèzetazini. Se yon eta nan Etazini ki se Alaska. Alaska, yo konsidere l kòm sizyèm lye ki fè pi frèt nan mond lan. Tanperati minimòm ki anrejistre nan peyi sa, se yon tanperati de mwens 62 degre Sèlsiyis. Tanperati sa yo te anrejistre l yon sèl fwa. Men tanperati minimòm yo konsidere aktyèlman nan peyi sa, se mwens 30 degre Sèlsiyis. E tanperati maksimòm ke yo anrejistre, sitou nan moman lè li fè cho, nan moman ete, se yon tanperati de 24 degre Sèlsiyis. An mwayèn, yo anrejistre yon tanperati de mwens 2 degre Sèlsiyis. Senkyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan, se La Mongoli. La Mongoli sitiye an Azi. Tanperati minimòm ki anrejistre nan peyi sa, se mwens 20 degre Sèlsiyis. E tanperati maksimòm ki anrejistre ladan l, se 25 degre Sèlsiyis. An mwayèn, Gen yon tanperati de mwens 2 degre Celsius ki anrejistre nan peyi sa pa ane. Katriyèm peyi ki pi frèt nan mond lan se Le Canada. Le Canada se katriyèm peyi ki pi frèt nan mond lan. Tanperati minimòm ki te anrejistre nan peyi a pandan yon sèl fwa ki se mwens 40 degre Celsius. E te yon sèl fwa yo te anrejistre tanperati sa. E tanperati minimòm yo konsidere aktyèlman se mwens 17 degre Celsius. E tanperati maksimòm se 27 degre Celsius. An mwayèn pa ane, yo anrejistre yon tanperati de mwens 6 degre Celsius. Twazyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan se Larisi. Larisi yo konsidere l kòm twazyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan. Tanperati minimòm ki anrejistre ladan l se mwens 71 degre Celsius. Sa vle di ke nan kondisyon sa, li sanse enposib pou moun viv. Tanperati maksimòm ki anrejistre an Risi se 18 degre Celsius. E an mwayèn pa ane, yo anrejistre yon tanperati de mwens 7 degre Celsius. Anvan nou kontinye avèk 2 dènye peyi ki fè pi frèt nan mond lan, n ap mande w abone avèk chanèl la, pataje videyo a silvouplè, like li epi kite yon kòmantè e konsa w ap kapab ankouraje nou plis pou n kapab pote pi bon jan enfòmasyon pou ou. Dezyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan se Le Groenland. Le Groenland se dezyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan. Tanperati minimòm ki anrejistre nan peyi sa, se yon tanperati de mwens 60 degre Celsius. Tanperati maksimòm se yon tanperati de 5 degre Celsius, maksimòm 5 degre Celsius. E tanperati an mwayèn ki anrejistre nan peyi sa pa ane se mwens 8 degre Celsius. Alò, Groenland se dezyèm peyi ki fè pi frèt nan mond lan. N ap kontinye avèk nimewo 1 an e ki se premye peyi ki fè pi frèt nan mond lan. Premye peyi ki fè pi frèt nan mond lan, li se Lantartik. Lantartik, li anrejistre yon tanperati minimòm de mwens 89 degre Celsius. Pafwa nan peyi sa yo di w gen de moman moun pa ka viv ladan l, yo oblije kite peyi sa pou y al yon lòt kote. Aprè yon lòt moman lè tanperati a kòmanse monte, epi moun sa yo retounen nan peyi sa, tèlman li fè frèt nan peyi sa. Yo konsidere anviwon antre 1000 a 5000 moun k ap viv sèlman nan peyi sa. Paske peyi sa, li pa yon peyi ki tèlman gen moun, non sèlman li fè frèt, kondisyon an li vrèman sanse enposib pou moun viv ladan l. E tanperati maksimòm ki anrejistre nan peyi sa, se 20 degre Celsius. E tanperati maksimòm sa, se pandan ane 2020 an yo anrejistre l, e se premyè fwa yo anrejistre yon tanperati ki wo konsa, 20 degre Celsius. Sa vle di ke se yon peyi ki fè frèt anpil, anpil, anpil. Se yon peyi, pa rapò avèk fredi a, tèlman li fè frèt, li sanse enposib pou moun viv nan peyi sa. Tanperati mwayèn ke yo anrejistre nan peyi sa pa ane, se mwens 10 degre Celsius. Alò, nou t ap prezante w 10 peyi ki fè pi frèt nan mond lan. Nou remèsye w ou menm ki te rete jiska lafen e ke Bondye beni w e nou espere retounen avèk ou pou yon lòt videyo. A la pwochèn, ke Bondye beni w.